Bonjou, bonswa tout moun. Menm jan ti pawòl la di l, lasante se richès. Ebyen, nan videyo sa a, Byennèt vin prezante nou 7 byenfè ke zaboka gen ladan l. Premyeman, zaboka gen kapasite pou l anpeche ke w grangou rapid pandan jounen an. Sa vle di li konseye pou manje zaboka nan peti dejene ke w ap pran chak jou. Sa ap pèmèt ou gen yon kapasite pou diminye grangou w pandan kèlke zè nan jounen an. Dezyèmman, zaboka li gen yon kapasite pou regile to de sik ou. Zaboka se yon aliman ki rich an vitamin K, e lè ke w konsome zaboka avèk anpil lòt legim, ou jwenn anpil minero e vitamin ladan l. Sa vin ba w kapasite pou diminye risk pou fè sik. Twazyèmman, lwil zaboka gen kapasite pou elimine tout grès ke w gen nan vant ou. Sa vle di, ou menm ki gen grès nan vant ou, ou ta renmen elimine yo, li enpòtan pou itilize lwil zaboka nan manje ke w ap fè. Li kapab anpeche ou pran pwa e li kapab diminye risk pou fè ni tansyon ni sik. Katriyèmman, zaboka a pèmèt ou jwenn plis karotenoyid nan lòt vejeto yo. Lè ou entegre yon tranch zaboka nan yon salad ke w ap manje, li pèmèt òganis ou absòbe 3 a 5 fwa plis de karotenoyid. Karotenoyid la se yon pigman ki prezan nan anpil vejeto e ki rich an pwovitamin A e an antioksidan. Senkyèmman, zaboka gen kapasite pou ba ou anpil enèji. Pa egzanp, ou menm ki abitye pran konprime pwoteyin a chak fwa ke w pral fè spò, ebyen ou gen dwa manje zaboka tou a chak fwa ke w pral fè spò, li ba w menm enèji a de manyè natirèl. Donk, m toujou konseye pou manje anpil zaboka lè w ap fè spò pou kapab gen anpil enèji. Sizyèmman, zaboka li menm li gen kapasite pou l redui doulè a chak fwa ke yon fi gen règ li. Sa vle di fi ki chak fwa yo gen règ yo toujou ap plenyen vant fè mal, tèt fè mal, ebyen li konseye pou manje zaboka nan peryòd sa yo. Setyèmman, zaboka li menm li rich an asid folik. Asid folik la se yon vitamin ki gen kapasite pou diminye risk anomali konjenital yo lakay ti bebe ki fenk fèt. Sa vle di li konseye pou tout fanm ansent konsome anpil zaboka. Mèsi paske w te chwazi gade videyo a. E pa bliye sipò pa w konte. Men fason ke w kapab sipòte nou pou nou toujou egziste, pou nou fè lòt pi bèl videyo ke sa, se kòmante travay ke n ap fè a, se pataje l, se abòne avèk chanèl la, epi rekòmande sa ak zanmi w. Mèsi bokou pou sipò w.